pa janm santi w gen. Ale pou m di w, pou kont ou ka al pi rapid, men w pi rapid e. Si m aksepte, se kisa w vle, kilè, kòman, konbyen, ki jou, sou ki kont pou. Li pa chalè, li pa retounen ankò. Pa pwoblèm. Moun Kafou nou menm nou di nou pa pran sa. Mwen menm se timoun Kafou. M grandi nan Kafou, m leve nan Kafou. E mwen, mwen di nou pa pran sa. Kisa w pa pran la souple? Kisa w pa pran la? Sa m ap gade a la, nèg yo desann Rivyè Fwad, katouch k ap tire. Tout moun Rivyè Fwad kite kay yo, mwen menm m pap kite kay pa m, paske m se timoun Kafou. Mwen menm nan Kafou, pitit mwen nan Kafou. Mwen, mwen di mwen pap fè sa. Ki bò w abite? Ki bò w abite? Bizoton 53. Bizoton 53. Aprè e tout atak sa, èske gen anpil moun ki mouri? Wi, gen anpil moun ki mouri. Men èske nou pa avèti lapolis paske gen yon inite anndan lapolis la ki anndan komin nan, nou pa avèti sa? La nou nan kolèj, alò nou bò kolèj Vieux D'amour, kanmenm. Bò kolèj Lakou Ble. Se egzakteman la nou ye. E n ap montre nou kòman la vrèman pa gen aktivite pa rapò avèk gwoup gang ame nan zòn sa depi kèlke jou. Men se egzakteman la nou ye. Nan tèt bwochèt 97 boulanje tou sa. N ap montre nou egzakteman savann ki gen anlè a. Sa se yon savann ki anlè a. M zoume l pou nou kanmenm. Ok. E mwayennan nou kòman sa ye. Donk, m ap rapid vit montre nou kòman moun ap kite lakay yo zanmi entènot. Kòman moun yo ap kite lakay yo. Donk, n ap tande, sa se kout bal. Sa se kout bal k ap pete. Vit sa pa bon non. Sa se kout bal k ap pete. Bon, sa se chofè moto yo k ap file. Se mak moto k ap file. Moto k ap file. Moto k ap file lakay yo. Ay ansanm de moun k ap bwote yo. Men kòman vizaj bwochèt. Men kòman vizaj lan ye pou le moman. Kòman sa ye. Non. La nou egzakteman nan do lapisin la. E nou egzakteman nan do lapisin la, men kòman sa ye. Kòman sa ye. Egzakteman nan do lapisin la. Sa se, tout sa w ap tande la zanmi entènot se kout bal. Ok, se kout bal. Sa yo se moun k ap kite lakay yo. Ok, ansanm de moun. Bon, pou moun ki konn sa trè byen, e la nou egzakteman nan bwochèt 97 pwolonje. E nou egzakteman nan bwochèt 97 pwolonje, nan do lapisin la. E se ansanm de detonasyon n ap tande la. E te konn genyen machann gaz la, konn genyen chanj. Alò, se fè de bòt kanmenm. Sa yon ti plas konn gen fritay ki vann. Ok, sa se ansanm de biznis yo ki rete fèmen nan kominote an. Se egzakteman sa k ap pase aktyèlman la nan komin Kafou. M ap rapid vit montre nou.